N ap di bonjou, bonswa avèk tout Ayisyen ki branche emisyon sa a. Bon nouvèl nou pote pou tout Ayisyen. Nou vin eklèsi tout Ayisyen, nou vin kale je tout Ayisyen kote yo te di apati de 28 mas, tout Ayisyen p ap bezwen viza pou yo antre an Repiblik Dominikèn. Avan nou kontinye, M ap di tout moun pa bliye abòne avèk chanèl pa nou an ki se Wa Info. Pa bliye pataje, pa bliye like videyo yo tou zanmi m yo. Ok, èske se vre Ayisyen p ap bezwen viza pou yo antre an Repiblik Dominikèn? Pa bliye nouvo paspò a make CC. CC a ki vle di Kominote Karibeyèn. Si nou fè pati de la kominote karibeyèn, yon Ayisyen pa ta sipoze bezwen viza pou li rantre an Repiblik Dominikèn. Lè yo vin reyalize si yo fè l konsa p ap rete Ayisyen an Ayiti ankò. Nou menm nan Wa Enfo, nou pa fè nouvèl, se bay nou bay nouvèl. Medam ti mesye, yon Ayisyen ki te mete nan tèt li, li p ap bezwen viza pou li antre an Repiblik Dominikèn, nou menm nan Wa Enfo, n ap di w ou mèt tou retire sa nan lespri w, paske se yon manti yo fè. Menm ke bagay yo ta vin fasil pou nou, sa p ap janm ka arive fèt. M ap di tout fanatik Wa Enfo mwen yo, nou la pou nou enfòme nou bon nouvèl. Nou la pou n al chèche nouvèl la kote l ye a pou nou pote l ba nou. Kote verite a ye a, nou pral chèche l pou n fè l pase nan zòrèy tout fanatik nou yo. M ap di mèsi avèk tout moun ki te toujou ap sipòte nou, ki te toujou ap swiv nou, ki toujou ap pataje pou nou. N ap di w pa neglije fè travay lan, paske men an men, chay pa lou. Ede nou pataje, ede nou fè nouvèl la pase pou l arive tonbe nan zòrèy tout fanatik nou yo. Paske nou konnen gen anpil moun yo pap janm bay nouvèl la jan l ye a. Nou menm, nou la pou nou enfòme w, pou nou ba w tout verite ki genyen. Nou pa la pou nou pale manti avèk okenn fanatik nou yo. Ebyen, nou mèt rete branche avèk platfòm pa nou an ki se Wa Enfo. Nou pral chèche tout solisyon yo, tout verite yo, kote yo ye a, pou n pote yo pou nou, medam, ti mesye.